Ok, et hello guys, welcome to Bavosel Technology. Dans cette vidéo, vous allez voir comment créer une page Facebook. Ok, voilà, this is my channel, this is my page, ma chaîne YouTube. Ok, donc vous voyez beaucoup de vidéos qui sont parlées de comment de décoder un téléphone, comment enlever un FRP bypass et comment et tout. Vous voyez une liste de lecture et ici, et dans la liste de lecture, vous voyez devenir youtubeur pro, professionnel, unlock any phone, et FRP bypass, télécommunication, CorelDRAW. Et vous voyez beaucoup de choses ici que vous pouvez apprendre sur cette chaîne. Ok, voilà. Et donc, mwen deja klike la pou m ale sou Facebook. Kote, I'm going to Facebook, I'm going to create my page. Ok, voilà, this is my profil Facebook. Sa se pwofil Facebook mwen an. Kote ke m gen tout pati sa yo sou li. M gen yon notifikasyon fèk moute la. Donk, m pral klike la, e adwat mwen, e sou twa ti pwen anlè yo, adwat mwen. Kote lè m fin klike, e la, ok, klik, ok, li ban m ansanm la, kote m wè paj ke m te gen yo, si m pa t ko gen paj, li pa t ap ban mwen yo. Nou wè page, page, ok, m klike sou page, epi apre li ban mwen twa paj ke m deja genyen deja. Kounye a, m pral kreye page, m ap fè create, ok, m fè kreye an franse, epi m fè get started, epi m di name, your name page. Donk, m ap chwazi yon odyans, si se medya ke li ye, m ap chwazi yon non ki apwopriye avèk medya. Si se yon nouvèl sèlman ke m ap pataje sou li, m ap chwazi yon non ki apwopriye avèk nouvèl. Donk, se pou nouvèl ke m ap kreye. Si se pou biznis tou, ou se yon antreprenè, ou gen antrepriz ou, w ap chwazi yon non ki apwopriye avè l, epi w ap kwoche sèlman pou w kapab vann sou li. Donk, m ap rele l Babo News, kote ke nou ap pale kòmsi de nouvèl. M just kreye l konsa. Donk, se yon egzanp ke m pran avè w, e kòmsi si m t ap kreye yon paj pou news, m kreye Babo News, ok? E, efase Babo News, ok? Babo News. News. M vin fè next, m kite lòt lan paske m p ap vann pwodui, m ap chwazi kategori. Se pou medya, chwazi medya. Si se pou biznis ke m t ap vire, m al chwazi biznis lan. Donk, m deja chwazi l, m fè next. Fè next. Epi m chwazi. Donk, kounye a sa se kote ke w ka chwazi lòt yo. Fè next. M ap ret tann li. Epi l pral ban mwen la. Kounye a sa se mete yon pwofil. Kote ke depi moun nan wè paj la, l ap wè pwofil mwen. M klike sou ti kreyon an pou m al upload yon imaj mete sou li. Ou menm ki se yon biznisman, ou se yon antreprenè, w ap mete yon imaj pwofesyonèl, w ap mete yon imaj antreprenè sou li. Mwen, m ap chwazi mete yon imaj sèlman, tou kou, ok? Paske se yon egzanp m ap pran avè w. M chwazi yon imaj sa a. M ret tann li load, li ban mwen nan pwofil la. Kounye a m pral chwazi yon cover. Sa se email yo gentan voye ban mwen, yo di m fèk kreye yon paj la. Ou kapab vizite email ou, lè w rive nan kad sa, w ap wè yo di w ou fèk kreye yon paj, paj la kreye avèk siksè, ale pou konfigire l. Kounye a m ap chwazi ti kreyon anlè a pou m mete yon foto de background oubyen foto de kouvèti. Ok, m chwazi load image epi m fè, mwen t ap tann li, m ap chwazi nenpòt foto la mwen menm, paske se yon egzanp ke m ap pran avè w, mwen m ap chwazi fè yon imaj ki nan kad kote ke w ap mete yon bon imaj sou li. Donk, se pa foto sa pou al mete, men se chwazi yon bon imaj pou mete ladan l nan kouvèti an. Epi m ap fè next. La, m ap chwazi kote yo ban mwen pou m set up, mete adrès mwen, si se yon biznis, m mete adrès li, mete kòd postal lan, mete nimewo telefòn mwen, epi m mete yon website, si m gen website. Si m pa gen, m fè Skype, m fè sote sa, epi paj mwen an kreye avèk siksè. Kounye a, mwen genyen pou m envite zanmi m yo ke m genyen sou pwofil mwen an, pou yo like paj lan, pou yo eme l, pou yo angaje yo avèk paj lan. Donk sa se tout sa ke m sot fè yo la, ke m montre w la. Donk m ap klike sou inviter mes amis, ok, inviter à aimer ma page, ok. Donk sa se lis zanmi ke m genyen yo la. Kounye a mwen m ap klike sou zanmi ke m bezwen ki pou renmen paj lan. M ka klike sou tout, konsa tou m ka klike yon sèl. Donk mwen menm m ap chwazi peze sou yon sèl zanmi la k ap like paj mwen an. E m ka mè, m klike sou li, epi m fè next. Donk moun sa ap resevwa yon notifikasyon ki di ke Babo sèl di w, non pwofil mwen di l, pou l like paj sa. Donk kounye a li menm si l dakò, l ap just klike sou like oubyen abòne an, epi lè fini li like paj mwen an. Donk nou wè tout sa yo, sa se kote ke paj mwen an ye la. M retounen sou pwofil mwen an, donk m gen 3 notifikasyon, m ap klike sou yo, e m refresh notifikasyon men yo. Li di m moun mwen te fèk sot voye demann ba li pou l te renmen paj mwen an, li like Babo News avèk siksè. Ok, li like li kounye a. M pral wè la, li ban mwen m gen yon moun ki like paj mwen. Sa vle di m gentan gen yon moun. Sa se moun mwen te voye notifikasyon ba li pou l te like paj la, ebyen like li, m gen. Vwala, kounye a m ka retounen sou adwat mwen ankò. Sa se pati yo, men page la, oubyen paj an fransè, m genyen 4 paj. Talè a m te gen 3, kounye a m vin gen 4. Kounye a, m ap chwazi